Cheri, mete telefòn la. Yeah, manman nou. Mesye, sa La Fata gen kontan konsa, mesye? Sa k pase? Ou konnen? Li t al pran yon vè ansanm vòlè, yon vè kilòt, pou l fè 21 jou sou li. Jou k ap fè 21 jou a, l voye mete l bakoulou. Sa w di m la, bakoulou, lè nèg yo te kanpe anlè a? Wi, kisa w konnen? Ou konnen nèg? Sa k rele Don G a li menm pou yon mechan kalòt. Ti nèg yo ap pase. Kote ti nèg yo ap pase? Nèg yo gen foli jèn yo. Yo rele ti nèg yo, ou konnen. Yo fè stil. Ebyen, yo met nan lari ti medam yo. Ti medam yo menm ayè. Patnè gwo biskèt la. Se pa ti biskèt pa li. Ki bon misye nèg gwo pwent la. Wi, mwen ki nèg. Wi. Ah ah, nèg sa vini. Ayayay. E sa sou a li menm. Li sanble. Li pa twò fin pwòp. Malere di w kilòt 21 jou. M ap pise. Melanje a sesi sela se lòt bò. Chalè monte pitit gason. E sitou si pa fè twalèt ay sou sa. Chalè monte gason, chalè monte. Ou pa bezwen di m. Chalè monte pitit gason, m pa ka bay. Ebyen pè a m pap twò rete yon bagay men jere la, n ap gentan pale. Ok pitit. Yeah. Jodi a m ap mande w bèf kiyès ki ba w pouvwa sa? Se nòmal. Si vag lanmè w monte tankou se tsunami. Waw! Mwen anvi depi ap fè sòti tankou avan. Non, m pa konsa ditou. Paske m konnen premye pati ki nan mwen an ki se defo m. Pa di m ou gentan sou koze. L ap difisil pou ta kwè sa. Mwen pa sanm se Bondye. Li pa enpòtan pou konn mwen. Waw! Ou foli enpe. M anvi rele w Sizèn. Poukisa? Paske w gon sou sou tè sa. Pa gen konparezon ditou. Se vre? Mèsi. Ou sanble jènjan anpil. Mwen redrese w jis nan vi. Kòman sa? Ou pa vle kòmanse? Non, ale. Mwen chache nan tout diksyonè, de bouch a lorèy, yon sèl ki rete. Ki mo l ye la? Di m, menm si l ap fè mal. L ap deranje anpil. M prefere m ale, paske kè m dechire yon lòt fwa ankò. Ou mèt di m, menm si l ap fè mal. Je t'aime, Naël. Je t'aime, je t'aime. Ou serye? Ti nèg la mete m sou koze. Ok, la sèl ki la. Je t'aime. Ya ya ya. Kaka mesye, e pa bandi ki te pran kawòt la, gade yon chet men, yo fò frigo ta konn bay sa men banm tcheke frigo men. Manman se chak jou n ap byen fè. Chak jou nan baz la n ap fè krèy. Depi m leve fòk m wè. Se chak jou n ap fè. E pran nou pran, n ap mache n ap pale, wi. Se pa pou dat m ap chèche w la frè. E mwen, wi. Sa pase. Dòt jou m kwaze ak pè fatra men, misye ap di m ti mesye yo te gen enspekte sè w yo men. Ou te ba nèg yo yon rakle. Ou pè fatra, granmoun pa m wi, afè pa m wi. Ou te ba yon rakle? Yeah, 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 m te met travay nan men nèg yo wi. Kaka vre. Kòman kaka vre? Bon, m di kaka vre. Pale klè non men, pale klè. Pale, ban m piston batay. Ou pa fou men. Ou pa kwè non vre. Ou pa fou? M kwè di sa se twò la. Tout di m non men, tout di m, tout di m. Don di men, m wè ak Diana nan bout tan anlè a k ap sikre. E pa vre men, e pa vre, manti. Yo, genlè menm bobo yo bo paske m se prese m t ap prese m tcheko m te vin di sa. Lè boule m pral met chalè, dan ban m kran dan dan, ou wè sa m di w la m pral met chalè nan men. Gade, fò ti poze men. Ou wè dènye fwa w te fè sa kijan sa te pase? Wi, yeah, yeah, ou te fè sa epi ti demwazèl la vin fè menm bagay la, kounya si w fè sa, w pral anpire lè choz. Sa vle di ap vin pi damou. Ebyen n ap fè bagay la yon lòt jan brother. Kounya se pale ou pale ak manzè m pa konnen sa w ap fè èvè jan fò pull up men. Ebyen m ap rive. Ebyen ban mwen moto men. Ebyen an ale. Leve fòk m wè. Se chak jou n ap fè lòbèy. Sa w gen la men? Bon bon e men? Vanse men, vanse. Yo, sa k pase menm? Ou sonje sa k te pase avan epi menm di nèg sa yo? Jounen jodi a, menm ki pa menm pa gen rezon, pa vre? Yo, deplase al lakay men m ap kontre avè w brother. E ou di, sa m te fè w la pa t sifi menn. Edi, Edi, pa pou m ap pale. Kote w ap fè ti mwen? Se pou anlè a. Mwen ok. Paske gen yon pakèt ti malandren ki te derespekte nou deja nan staf la. Si te nou menm, nou pa jwenn yon mo nan bouch mwen ankò. Bon, nou pa dwe diferan de lòt yo non, Lady. Se vre m vle pwouve nou sa, wi. Se pa men vi pou nou ye a. Si sa pa deranje w. M ap eseye pwouve w koz ou nan bay mwen. Bon pa sekirite w antre. Ou pa vle mennen w lwen. Jès pou montre w nan lanmou tòg la bèl diferan. Ak kè. Kè tòg la? Bon, poukisa w oblije ap pote de mwen konsa? Jis ale ansanm avè m w ap wè damou diferan. Ale ki bò? Ah, ou anmède m twòp. Enben dakò, a kondisyon fòk frè m nan pa dakò sa wi. Bon, m pa chòkòt anyen non madanm. Flipo! Yeah, frè m. Kòman w ye? Yo, lè m te wè w, m te montre w sa Dayana fè. Kounya, e pa mouche w pa di non. Vini, monchè, vini, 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 vini. Sa w di la, men? Yo mèt poze, pa pral rive. Yo. Ou pa met bagay nan men nèg yo la, rèd, rèd. An, tounen ankò. Jodi a m ap mande w bèf kiyès ki ba w pouvwa sa?